Sòlda! Wi. Ki mouvman ou gen pou jodi a la? Monchè, n ap bay mèsi sou yon kou sezi a la. Ou konnen mèsi, frè Nixon renmen kite pòt li ouvè. Men, n ap antre lakay li san l pa konnen. Bon, jwe non papa. Mixon, Mixon pa yon nèg ki dou non menn. Non, frè Lagè, ou konn jan bagay yo ye. Pase miche frajil wi, men nan pase miche renmen kite pòt li ouvè twòp. Li ka lakay la epi nou antre nou chita eta nou san nou n ap vag. E si misye gen zam anndan kay li a? Wa konn nèg sa k ap. Nou de nèg avon, nou de avon, avon avè youn pa menm bagay monchè, nou de nèg. Patizan m pa prale ankò. Si nèg la gen zam lakay li, nou parèt li pa t konn si nou ta prale, ou pa konn misye ka tire sou tèt ou papa. Monchè, pa devan ponyèt sa l pap vini non, mwen kache w. Ou bon nan ponyèt. Oh! Moun fè karate. Sa byen gade nenpòt yon kou l fè nèg la kouri. M fè karate monchè, ou wè pye sa la, ou wè l kanpe konsa? Akòz Se paske karate fè l kanpe. Akòz karate ki fè l konsa. Ale karate fè l kanpe, karate fè w mache tou kanpe a. Wi, konsa. Antouka, n ale men bon, n ale, n ale. Ou wè sa m di w la? Pòt la gran ouvè papa. Jodi a m ap fè l konnen wi. Nixon pa poze wi. Gade, n ap antre n pral chita tou tris. N ap chita tou tris. M pa konnen. E, apa de sa, n ap al chita sou kanape a. M konnen li mega nan chanm li. N ap al chita sou kanape a. Non, non, m ap chita, ok. N ap chita, apre sa n ap rele l. Wi, n ap rele l nan telefòn. N ap rele l. Pase pou m kite pòt la ouvè konsa, m pa kwè nan lari non. Antouka, sa sou kont ou, papa. Si Mixon tire sou tèt mwen, papa, mwen gen pye m bon. L ap fache, Mixon. Son nèg ki fache, men li mèt fache, men m pa gen pwoblèm. Pye m bon. Mon ble. Chè, m poze la, m poze la. Ou konnen ou gen gen laparès. Non, m ap chita anfas pa pòt la, frè m. Depi se sa, menm gade mwen sot avèk pye manch nwa a nan men m ale. Gen lè jan m panse a, gen lè si Mixon pa timoun la, gade zam sou nou, tankou nou anndan kay li a la, gen lè ou menm w ap kouri kite m la. Nèg la anndan kay li, papa. M pa ta rete kwè sa non papa. Paske si tankou nèg la andan, menm si nèg la andan kay li, men si nèg la gen zam, ou son atis, ou dwe nenpòt kote ou dwe djanm. Ou pa dwe pè moun bagay sa yo. Antouka, menm si ou pap gen rezon, men ou dwe djanm menm tan. Banm di w, li enpòtan se vre malgre son sipriz, men nèg la deja lakay li frè m. Bon, li ka fache wi, men li mèt fache djòb pa l. Li mèt fache, moun pa pè. M ap rele l. Ou mèt rele l, m pa pè. Antouka, antouka, m ap gade misye la, e si m ap di w sa kè m ap sove w. Genlè gen moun nan, genlè gen moun nan salon an, e depi tan m tande pil bri. M pa kwè se misye ta kite pòt li ouvè pou mwen la. An mesye, an mesye. Mesye! Kote nou pase? Oh! Antouka, antouka, nou deside ba w, nou deside ba w sipriz. Konprann? Ah, non, fòm, non, fòm. M kontan ke m pa kontan, mesye. Oh, m kontan ke m pa kontan. Poutèt, nou pa ret pre bò isi a. M rete konsa pran nou. Genlè zonbi nou la, e pa nou menm. Kòman sa? Ou di se zonbi? Non, monchè, oh. Bon, lye kote m konn nou rete, nou pa konn vin lakay mwen, menm pou m rete konsa m wè nou nan salon lakay mwen, san se pa nou ki te envite nou, epi m pa. Kot nou pase? Nou ouvè pòtay, nou ouvè pòt. Ey, ekout, ou pa konn wè lè pòt. Mwen m ap tranble, m sezi la. Lè pòt la ouvè, lè pòt kay ou ouvè, pòtay ou ouvè. Menm jan ak yon lari li ye, ou ka menm vòlè ka te ka antre lakay ou. Bon nou menm ou wè se nèg pa w ki vin la, e se vòlè te antre la. Konsa nou t ap antre? Ou wè nou antre, nou trankil, nou n ap pale epi nou mande pou bagay sa yo. Nou konn nou pati nou menm, pa nou pòt la ouvè bagay sa yo. Se yon fim ki soti nan semèn nan la, bon m te kòmanse ap ekri. M tande bri a, m tande bri a, m di oh, genlè gen moun. Epi soti m wè se nou menm. Mesye wè, ou manke sot a. Si se pa, si m pa te konèt nou mesye. Ou t ap sot a pye kochon. Non monchè, se pa sa. Men si m pa te konèt nou mesye. M t ap rele lapolis wi. Non, lapolis ta rele. Paske sa biza men. Kè n ap sote men kè Mixon pi sote ke nou menm. Non, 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 men lakay mwen nou ye. Lakay mwen nou ye, mwen m te ka fè nenpòt bagay e m te ka fè pòtay la. Non, m pa konn, m pa konn pou li, paske mwen menm. Men nou mèt chita, nou ka toujou chita, nou ka toujou chita. Antouka, kounye a se pou mete nou. Nou te gentan chita. Se pou mete nou chita kounye a. Chita, chita. Oh, mesye. Ey, nou konn m ap di nou sa, e sòti m ta pral sòti, epi m di, kite m gade m wè se pa gen kèk ti erè m fè, m gentan mete lis nan pye, m pran epi met nan tèt mwen. So, m ta pral sòti, men m di, kite m regad tèks yo ankò, jis pou m ka fè kèk ti koreksyon. E ou kote flanm nan ta pral flanbe la, papa? Epi, di non, èske kote nou prale? La nou vini osinon? Monchè, ban m di w yon pawòl. Ou konn lè w se atis, fòk yo gade w nan tout pwen pou yo wè èske w pa renmen fache, èske w renmen fawouch, èske si moun ap fawouche w, si w p ap goumen. Pa gen pwoblèm sa. Mwen, yon liseyen, yon liseyen, yon liseyen pa gen bagay sa ladan. Gade. Men, gad la pou wè. Ah wè, se sa. Mesye! Ou wè moun nou ta pran. Ah non. Ou pa konn sa. Yo, m pa konsa, m pa konsa, m pa fas konsa. M se yon moun ki vrèman poze, vrèman relax, ou wè sa m di nou an. Antouka, nou pran non pyèj la. Antouka, Mixon tout tan. M byen kontan, pa gen pwoblèm. So, kòm etan done m wè son, m pa panse ke prezidan nou lagè t ap fè sa, e nou pa t konn ankò li met pri prezidan an, kòm nou kapab di sa. Nou wè nan kisa l t ap pran nou, bon nou pa gen pwoblèm. Bon, nou pa gen pwoblèm, so. N ap tou pwofite nan pwen sa pou nou salye ak tout fanatik, tout moun ki konn gade nou, tout moun ki renmen travay n ap fè a. Mezi n ap di w sa, n ap tou pwofite di w, ou menm ki pa t ko abòne, ou menm ki pa t ko pase pou ban nou love la, ebyen fè l, ok, like, epi abòne, pataje avèk yon zanmi w tou. Ale sou paj Carlos Milis Production, w ap jwenn anpil bagay. E kite m di w, w ap jwenn bagay ki pou fè w ri, w ap jwenn bagay ki pou pèmèt ou panse yon lòt fason tou. W ap jwenn bagay depi nan kòmansman. N ap envite w gade Kwè nan Bondye depi nan nimewo 1 rive nan nimewo 15 lan. Epi pote pou nou tout sa ke ou panse de depa mouvman ki fèt anndan Kwè nan Bondye. E kite nou di w n ap prepare anpil, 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 anpil bagay. Sa w wè, Nixon? Bon, nou poko menm lage menm. Gen sipriz. Mezanmi, mwen salye fanatik mwen yo, se yon reyèl plezi jounen jodi a pou m kapab pase ban nou love la. Epi, m ap prezante non m tou. Bon, non pa m mwen se Sòlda. Mwen prezante non m pou atis. Fanatik mwen yo kapab t ap gade m, t ap swiv mwen tout rezo sosyo, tout YouTube, tout Facebook, Instagram, nou m swete se yon reyèl plezi pou m kapab prezante non m jodi a. M swete mezanmi pataje, moun ki potko wè, like videyo a, epi moun ki potko wè Kwè nan Bondye, mezanmi n ale, epi kòmantè, si tankou nou gon bagay nou pa renmen, nou di nou bagay sa yo, konnen moun pa konn pa fè erè, ou konprann? Erè se domèn lòm. Men m swete mezanmi pataje, epi nou men nou gon nouvo bagay k ap vin pou nou. Nou mèt tann chita tann li, epi l ap vini pou nou kanmenm. Mezanmi m swete I love you, mwen renmen nou anpil fanatik mwen yo, m swete nou kenbe nou, ban nou sipò pou nou kapab kontinye, pou nou kapab travay pou kominote ayisyen an, pou nou kapab avanse. One love! Mèsi, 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 mèsi. Moun sa ke nou sot tande la, se Solda. Se Solda. Bon, anfen. Solda se non atis la wi, pa bay vrè non an non. Bon, eskize m wi, yon dezyèm fwa, non pa mwen se Wisler Alisma, mwen ap viv o Brezil, ou konprann? Wisler Alisma. Wisler Alisma. Mèsi. E moun w ap gade la ki t ap entwodui an, ebyen se Frè Lagè. Se Frè Lagè, alò se non atis lan, ok? Si ke ou bezwen vrè non an, ebyen se Frè Carlos. Se Frè Carlos ki ap travay pou ou chak jou. E nou genyen ansanm avèk nou, se lakay li menm nou vini pou nou vin bay sipriz sa. Mezanmi, si n ap gade, n ap wè m te chita tou pre pa pòt la, mwen menm pou nenpòt bagay, si m te wè l ap sot ak pye kochon an nan men l, m t ap lage w, m t ap kouri. M t ap kouri. Men kanmenm, Atis la montre nou ke l pa aji avèk okenn vyolan, li pa aji dwòl. Se sèlman l soti l jwenn nou chita, donk li pa t konnen vrèman vre. Men kanmenm, kanmenm, aplodisman, m aplodi w, m aplodi w. Donk, se Nixon, n ap fè plas avè l, li menm li va kapab pale plis toujou. E m kapab di nou sa tou, si nou te nan plas mwen, imajine nou, m ap jwe ansanm avèk aktè yo, yo pa konn kay mwen, yo pa konn nimewo kay mwen, e ou konnen nan peyi etranje tout ri sanble, pou parèt, pou jwenn de moun chita lakay ou, w ap prepare w pou sòti, kòman nou t ap reyaji? Vin di m sa nan kòmantè. Èske m byen reyaji? Paske o kòmansman, m di kèt, si m pa rekonèt nou, m t ap rele polis. Se byen. Non pa m se Mergiste Eric, ki reponn o non de Mixon, non aktè nou an. On love, pataje, kòmante, epi pou n ka rive pi lwen, nou renmen w e n ap travay pou ou. Se M, se M Production. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. E donk nou vrèman kontan. Menm jan ke nou t ap pale w la talè a, nou gen anpil bagay ke n ap prepare. E anpil bagay. Mwen p ap di w kounye a, men kite nou di w nan lè k ap rantre yo, nan bout semèn k ap rantre yo, ou mèt kontinye vizite paj Carlos Milis Production epi abòne poutèt pou w ka pa pèdi anyen nan sa ke n pral lage yo. Kite n ap di w se p ap ti bagay piti. Se bagay ke ou pral aprann anpil anpil leson e dirèkteman bagay ki ap pral ede w pou monte kapasite w plis toujou. Poukisa n di monte kapasite w plis toujou? Gen moun ki panse lavi a fini, gen moun ki panse an non, si ke m pa yon gwo filozòf, si ke m pa yon enjenyè, yon doktè, bagay m pa ka viv, m pa ka en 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 en. Ebyen ou mèt rete branche poutèt anndan sa ke nou pral pote pou ou yo, ou pral jwenn ke se pa janm sa ditou. Lavi an pa fini, men lavi an li kontinye, ok? Donk ret branche. Nou vrèman kontan pou nou te akonpanye tout e atis nou yo, e alò, 2 atis nou yo ki la ansanm avèk nou. Gen plis toujou, wi, gen plis toujou. Nou rete kwè ke kanmenm w ap gen pou kontre avèk yo trè byento. Gen plis toujou ke w konnen. Ou mèt sèlman al antre, menm jan te di w, swiv Carlos Milis Production. Pran l, pataje l avèk yon zanmi w, pataje l ak yon fanmi w, epi kite nan kòmantè yo pou nou di nou kisa ke w konprann nan kwè nan Bondye ki se premye seyans fim nou te sot soti nan tan ki te pase la ki gen 15 epizòd anndan l, de epizòd 1 rive nan epizòd 15. Kite nan kòmantè yo pou nou. Si ke gen kèk bagay pou nou te rive fè, nou pa t rive fè yo, ebyen nan kòmantè a di nou sa. Konsa n ap kapab rive plis, fè plis toujou, epi n ap kapab vrèman remèsye w tou pou apui ou. Mèsi, donk, mwen bat yo gwo bravo espesyalman pou ou menm k ap gade m la, ok, e ki ap swiv tout chanèl Carlos Milis Production. Mèsi, Bondye beni w, rete avèk gras e pwoteksyon Bondye, ke Bondye kapab fè plis bagay nan lavi w toujou. Bye bye, ciao!